Toujou ap fè makak mesye. Yes. Antre. Bonswa. Oh, bonswa. Oh, nou mèt chita, wi. Kòman nou ye, pastè? Nou pa fè mal, non? Wi. Lesentespri vrèman pa kontan. Paske Lesentespri te pale ansanm ak madanm ou an pèsòn nan telefòn nan, li te eksplike l kijan pou l vini. M pa konprann, sa vle di ou te pale ansanm avèk pastè ou? Cheri, wi m te pale avè l, men m te bliye pou m te di w sa. Gon pwoblèm? Non, paske tout sa n ap fè, n toujou fè l ansanm, but m pa wè si l ap pale ansanm avè w, fò m ta sipoze konnen. Ou konprann? Paske m pa t konnen ke w te pale avè l, ke w te di l men sa pou l fè, men sa pou l pa t fè. Bon, ou konnen, ou jèn, li jèn, l ap pran nou tan pou nou konprann prensip lavi a. Men, se yon sèl bagay, pou jan bagay yo ye a, lè w dezobeyi Lesentespri, e mwen menm, se itilize Lesentespri itilize mwen. Kidonk, m pa gen okenn jan mwen kapab wè avè l jodi a. Se yon lòt randevou m ap oblije pran pou l kapab vin wè m. M te di w sa depi nan wout la, m di w pa ka vin kay yon pastè, yon ti bagay twa ityèm sou ou. Bebe, se ti bagay sa w k ap mennen, se yo k nan mond lan. Moun nan antre legliz jan w vle. Non, fò w konnen kote w ap vini an tou. Men ou pa wè rezilta? So, lè w ap tounen la, w ap oblije tounen pou kò w, m p ap ka vin ansanm avè w menm. Bebe, sa pa anyen. Ou mèt kouche cheri. Repoze, m ap vin pou kont mwen. E sa w te bezwen? Cheri, e pa sa, pase m konnen ou fatige. M ap just vini pou kont mwen. De tout fason, m ap rele nou, n ap pran lòt randevou, epi pou Lesentespri kapab manifeste pou sè an. Paske m konnen se de pasaj nou ye, m ap oblije elimine de twa randevou ke m te genyen pou m kapab pran nou. Men, sèt fwa si, m ta swete l pa dezobeyi, pou l vini jan Lesentespri mande l pou l te vini an. Li konn sa pou l fè, paske li wè tout bagay jodi a, pastè. Ben, ok, pastè, mèsi pou tan ou. Men mèsi anpil, pastè. Men alò, ou pa ka vin nan yon ti bagay kouch tou. Sou ou. Bon, bagay sa limen.